Zanmi fidèl entènot nou yo, jodi a se jedi, jedi 14 novanm 2024, nou kapab konstate gen yon viv tansyon k ap renye sou Nazon e Kriswa, vwala, y ap tire la, e vwala, e anpil moun ki ap kouri nan moman ke n ap pale a la, e ta sanble nèg Viv Ansanm yo menm ki anvayi Nazon e Kriswa nan moman ke n ap pale la, tout moun ki te rete Solino, Nazon, Kriswa ap oblije kite perimèt la avèk timoun nan men yo, e moun k ap kouri avèk valiz nan men yo, e moun k ap kriye, e moun yo lage sanzabri, e moun yo lage nan lari a la, moun yo de men nan tèt, yo pa konn ki bò pou yo ale, e deja n ap konstate pou n wè kòman jèn fi, e granmoun, e jèn moun yo menm k ap kriye. Nan moman ke n ap pale an la, e apre atak e nèg Viv Ansanm yo menm yo fè kont e moun e Solino, e Fon Nasyonal, e Nazon, e Kriswa. N ap swiv la pou n wè kòman sa li menm ye nan moman ke n ap pale an la. Di nou mesye yo anvayi anndan, poukisa n ap kouri konsa? Mesye yo di yo tou pre a. Yo tou pre a la? Yo tou pre, m tande. Ki bò timoun yo? Èske se anndan n ap kite timoun yo? M pa konnen, m pa konnen. Ki laj timoun yo? Te gentan kouri ale avan? Ki laj timoun yo, madam? Li gen youn ki gen 7 an, youn gen 13 an. Ou pa konn ki bò timoun yo ye? Ki pi gran, m pa konn ki kote yo ye. Ok, ok, ok. Vwala, kite l ale. E vwala, n ap swiv la, m wè dam sa li menm e ki gen e apeprè 3 pitit la, li menm li pa wè, youn gen 13 an, youn gen 9 an, avè sa gen yon lòt ki pi gran pase yo, e li pa wè pitit timoun sa yo. E talè n t ap konstate yon jèn gason li menm e ki pa wè manman l. N ap swiv la pou wè tout moun e Nazon e se oblije ap antre Kriswa. E n ap konstate la, yon demwazèl ki avèk yon ti bebe nan men l la, e souf li e ki vrèman wo, e ta sanble li gen opresyon, e li pa ka konsole.